te sanble menm, kòmsi pou fè m jan m ye a. Vin yon animatè ki chaje foug, epi swiv yon seri de kou ki pèmèt ke mwen ka fè yon seri de entèvansyon, analiz sou plizyè sijè diferan. E sa fè w ap wè mwen pa yon moun ki ka fè medya sèlman nan domèn kiltirèl la, m ka fè l tou nan politik, m ka fè l tou paske etid la pèmèt sa. Drôle de coïncidence, w ale nan eleksyon anba pati phtk, e sou menm gouvènman phtk a, ou oblije kite peyi Dayiti pou ale an Repiblik Dominikèn. Enben, se sa m ap di w. Wè la, sa se yon bèl kesyon, se sa k fè m sot ap di w toutalè a ke mwen pa regrèt le fè ke m pa t fè pati de lejislati sa a. Poukisa? Paske m ta pral pami moun ki kontribye nan mete peyi a kote l ye a. Poukisa? Paske m konn sistèm nan byen. M ap pale w de foug mwen, m ap pale w de sa m ka fè entèvansyon ke m ta pral fè. Men m konnen gen anpil lòt nèg ki te menm jan avè m, ki te jèn gason k rive nan palman an, ki pa ka ateri, ki pa ka fè anyen. Poukisa? Paske gon sistèm ki etabli. Yo di w men kisa pou fè, si w pa fè l, men kisa k ap rive w. W ap pral sibi tout sòt de pèsekisyon. Ou gen dwa pa menm fini manda a, lè w tande y ap chèche w, yo pa wè w. Èske w wè sa m ap di w? Donk m di Bondye mèsi tou paske m pa t reyisi nan eleksyon sa a, m t ap santi m koupab anpil pou m egziste toujou, epi pou m ap gade, m te gen, m te nan palman an, epi m ap gade Ayiti konsa. Enben, se sou menm pouvwa sa a jodi a m pral kite peyi a, paske premye bagay ki pral fè m kite l se yon dam yo te kidnape. Yo vyole l devan mari l, epi m kwè, ok, m pa konn si yo te vyole mari a tou. Yo voye l al chèche kòb lan, m pa sonje istwa a byen, epi l vin avèk kòb lan pou yo ba, pou l bay pou yo pa tiye mari l, epi lè l tounen malgre l bay kòb la, yo tiye mari l. Yo tiye mari l. Lè sa m sonje m te fè yon jès avè l, m sonje Bob C, m te voye 300 dola ameriken pou dam sa a, paske li te nan nesesite, epi apre sa gon lòt aksyon ankò k vin pral pase an Ayiti, m di, kòm yon moun ki gen 3 pitit fi, m p ap rete pou mwen menm avèk fanmi m ta sibi bagay sa a. Se lè sa a m pral pran desizyon kont mwen menm pou m kite Ayiti. Fò m di w nan moman m ap kite Ayiti a, se nan pi bon moman de konstriksyon lavi m kòm jèn gason. Wè, se lè sa gen plis evolisyon k ap fèt. M di w m te direktè chanm komès pou Nòdwès. Yeah, lè sa m kwè 28, 28 an, 28, 29 an, m direktè chanm komès pou Nòdwès. M pral demisyone nan chanm komès pou m ka kandida a la depitasyon paske lè w nan chanm komès, ou pa ka alafwa ladan l epi pou w kandida tou paske li apolitik. Ok, m fin kandida. Se lè sa a, lè m sot kandida, m pral pran desizyon, m ap kite politik. Epi m gen direktè Lovensky, ki te direktè Natcom alepòk, ki pral pwopoze m pou m fin travay. Misye di ke gon pòs la, wi, yo ap ofri, èske w ap vini? Lè sa a m sonje m Sendomeng. Epi m tou vini, m al pase entèvyou. Epi m vin devni direktè marketing Natcom pandan yon peryòd de 5 an nan Nòdwès. Pale m tranzisyon sa a, jou w deside apre kidnaping nan, ou di tèt ou, monchè m pap kapab rete, fòk ou ale nan yon lòt peyi ke yo pa vrèman twò renmen Ayisyen, ki se Repiblik Dominikèn. Pale m de tranzisyon sa a. Se te trè di, m sot di w ke se te youn nan pi bon moman ke m te kòmanse ap jwi Pòdepè, lè sa w jèn gason, ou fenk achte machin ou, ou gen motosiklèt ou, ou achte teren, ou konprann, pou al konstwi, fè biznis ou, w ap travay nan Natcom, w ap fè medya alafwa, ou kòmanse gen popilarite, paske nan epòk sa m ap di w lan, Show Gogo a gentan sou rezo a, show Gogo a gentan pèse, sa vle di mwen rete Pòdepè, epi moun yo, tout moun gentan ap pale de mwen. Epi kounye a la m pral kite Pòdepè pou m antre Sendomeng. M te achte yon pakèt materyèl pou m fè yon estidyo Pòdepè pou show Gogo a, menm materyèl sa yo se yo m pral fè yon estidyo pou show Gogo a Sendomeng. Kòman m prale Sendomeng? Brother, m pran machin mwen, m fè chak moun fè yon ti valiz, epi mete nan machin mwen. Pou, Bon m di w, premye jou m pral kondwi sou highway. M pran machin nan depi soti Pòdepè avèk tout fanmi m nan yon aprèmidi, 2 zè, epi m gaz kòlè. Kijan w te viv an Repiblik Dominikèn, paske ou te gen travay an Ayiti, ou vin move an Repiblik Dominikèn ki se yon lòt peyi, kijan w viv, kijan w ede fanmi w viv ekonomikman? Mwen viv Repiblik Dominikèn, se paske m te fè yon bon chwa kòm jèn gason nan sa m t ap aprann. E m fyè jodi an. Se sa fè m te di w m aprann syans imèn e sosyal epi m te oryante m nan kominikasyon. Lè m ap aprann bagay sa, lè m di manman m se sa m pral aprann, li di, wo, Bondye, lajan m nan pèdi. Paske on paran nan tranch daj manman m, lè w di l kominikasyon, li di w konsa, o, mezanmi, pou timoun nan pral aprann pale. Èske w tande? Men jounen jodi a, manman m fyè de mwen. Poukisa? Paske se metye sa m t aprann nan ki pèmèt ke m ka al Sendomeng, mwen enplante yon estidyo ki te legal, m gen patant pandan 10 an, paske pa bliye m di w nou se sitwayen ki onèt, lè nou ap fè yon bagay n ap fè l. Pete kouri m di w m pete kouri ke se mwen ki te gen viza, fanmi m yo pa t gen viza, se paske m te nan obligasyon pou m pete kouri. Men otomatikman ke m rive, m jere tout bagay pou tout moun. Donk ou t ap viv Repiblik Dominikèn anba kominikasyon de radyo ke w ap fè a, donk de la ou jwenn pwomosyon ki pèmèt ke w kapab ede tèt ou, ede rès fanmi w. Toutafè, e sa pa t mal ditou. Sa pa t mal ditou, e nou t ap byen viv. Ou di w gen 3 pitit fi, ou pa pale de madanm ou, èske se avèk madanm ou gen 3 pitit fi yo? Ban m evite pale de sa. Ban m evite pale de sa yo. Men ou ka pale de pitit ou oubyen ou pa konfòtab pou pale de pitit fi w? Non, menm yo menm m p ap bay twòp detay sou yo. Paske m konnen ki sa ki genyen kòm anje sou rezo sosyal la. M evite pale de yo. Men sof ke mwen m s on papa responsab ki gen 4 pitit. Donk ou gen 4 pitit kounye a? Yeah, m gen 4 pitit. Donk ou te mansyone 3 Ayiti, 3 Ayiti ki al an Repiblik Dominikèn, donk katriyèm nan li an bazaj, si m kapab panse. M ap fè koze lontan. Depi m jèn m ap vide pitit atè. Wow. Ou di ke m pa vle antre nan detay yo, efektivman, tankou jan w di, paske w trè petèt kontwovèsyal sou rezo a, men kijan w ye nan lavi pitit sa yo? Trè, trè prezan, menm si mwen a distans, mwen, m sot di w se yon papa ki responsab. Sa va, sa va pou yo. Sa va pou yo. M panse ke se de timoun yo ki fyè de papa yo, le fè ke yo gen yon papa konsa. Le fèt ke yo a distans, èske yo manke w? Anpil, paske yo te abitye avè m anpil. Lè m vin deplase, yo konn bay manman, yo te konn bay manman anpil pwoblèm, men m gen pawòl pa m ke m pale ansanm avè yo. Nou gen kondisyon pa nou ki vin koz yo enpe relaks. Pitit fi toujou gen yon nivo de sekirite ke l bezwen bò kote papa. Èske le fèt ke w pa la, ou pa panse ke yo gen yon vid ke yo genyen, ke ou menm ou ta dwe konble? Wi, yo gen vid lan, yo gen vid lan e yo eksprime l. E se sa fè m ap di w, si w ap gade sou rezo sosyal la, w ap wè m se yon moun ki toujou gen air jovial. Kòmsi kè m toujou kontan, m ap bay moun yo plezi. Men m pral konfye w ke chak jou m leve kè m ap dechire. W ap wè m ap di w sa, m gen yon emosyon, kè m ap dechire. Paske menm yon jou, m pa t janm panse ke pitit mwen yo t ap yon kote epi mwen menm pou m yon lòt kote. M pa t janm panse sa. E se youn nan bagay ki te fè m pa t janm deplase tou. M te ka deplase lontan. Manman m se sitwayèn amerikèn isit. Men chak fwa l te toujou pwopoze m pou m antame yon seri de pwosesis pou m antre, m te toujou di non. M te di ke se metye m. M te di ke se mwen k pou mennen tèt mwen isit. Men se pa yon paran. Se pa pwosesis rezidans lan. Paske m te di m se yon sitwayen onèt, gon seri de bagay depi m posede yo, gon liy depi m swiv, m ap annik pral chèche yon viza epi m ap ka jwenn li. Men m fè rezistans, m fè rezistans nan peyi a, jiskaske m pral rive nan yon moman, se tankou se mwen ki te fè move chwa a. Paske m fin rive nan yon moman, pandan m Sendomeng, m ap fè tout efò sa kòm jèn gason, pitit mwen lekòl, epi m vin rive yon lè, pwoblèm rasis la tèlman fò Sendomeng ke m fè timoun yo vin kanpe yo pa al lekòl, pa pè pou yo pa sibi yon ak rasis nan lekòl yo. M fè yo kanpe yo pa al lekòl. M vin rive Sendomeng, menm mwen menm sa ki di w m te gen viza, m gen viza, madanm mwen gen viza, pitit gen viza, epi nou vin rive yon lè, gouvènman deside l p ap bay moun viza. Èske w wè nan ki sitiyasyon ke m ye? So kounye a la, m apral rive nan yon moman ke mwen oblije vin isit. Pandan mwen Sendomeng, nèg yo, nèg medya yo, yon seri de nèg medya k ap fawouche mwen, k ap di, o, ou p ap ka vin isit, mwen ba w 10 an pou w ta vin isit. Ba, m te gentan ka vin isit. Èske w konnen se nèg sa yo ki fè m vini? Paske malgre tou sa, m pa t ap vini. M gen dokiman nan men m pou m vin isit. Depi 2 mwa, dokiman nan men m pou m vini, m pa vle vini. Donk, si m byen konprann, presyon nèg sou rezo yo fòse w vin Ozetazini pou w ka pwouve yo ke ou ka vin Etazini. Yeah, se yo. Se yo. Paske malgre m nan difikilte Sendomeng, malgre m di w m vin santi se te yon erè ke l te ye, ke m pa t aksepte, nan lè manman m t ap pwopoze m pou m antame pwosesis lan pou m vini an, e m te, m pa t vle, m pa t sou sa, m pa t sou vini an, m pa t sou vini an. Ok, m vin fè demach lan, demach pèsonèl mwen, m vin ka vini, malgre m gen mwayen nan men m pou m vini, m chwazi m poko vini. Ki lè m pral vini, se yon frap. E gen youn nan nèg mikwo ki toujou ap choute sou mwen ki ban mwen l. Misye di. Kiyès li ye? Ki nèg mikwo? Bon, m pa vle fè pèsonalite. Oh, nou nan tout verite. Donk, si w di se yon moun ki di yon pawòl, donk se yon pawòl ke l di. Ok, Dadou, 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 ok. Dadou, ban m yon frap. Lè sa m chita, m gentan gen 2 mwa m ka vin isit. Epi misye di, misye di, Ti Gogo pap janm ka vin isit non. Bagay sa, m bay misye 10 an pou l ta vini la. Misye ap pran wout, misye, sof misye ta pran wout, wout ou tande yo di pou vini an. Pandan misye ap di sa, m gen dokiman nan men m, m gen nenpòt 2 mwa ke m ka vin Etazini, m pa vini. Kounye a la, kiyès ki pral fè m vini ankò? Se madanm mwen menm. Kounye a madanm mwen di, madanm mwen te vle pou m tou fè yon tikè nan menm jou swa a, epi 5 jou aprè pou m antre Etazini. Malgre sa ankò, m fè nenpòt 15 a 20 jou ankò m pa vini. Paske m t ap kalkile. Ki, m kite Ayiti, sa se yon istwa ou gen eksklizivite a brother. M kite Ayiti, pandan m ap konstwi lavi m, m nan yon moman ke m dakò avèk jan m ap fonksyone a, m apral kite l pou m vin Sendomeng. Bondye beni m ankò. M vin pi bon ankò ke jan m te ye Ayiti a. Epi kounye a m pral vin nan yon obligasyon. Pa bliye ou kite Ayiti pou vin Sendomeng, se yon pakèt depans brother. Paske ou kite tout bagay pou vini, ou gen yon jan w t ap viv, fò w kenbe menm standa a Sendomeng. Epi kounye a la ou vin kenbe standa a w ap viv nan jan w vle viv la. Epi kounye a ou pral kite Sendomeng. Pou vin isi. Nan tout verite, nou renmen pale de sijè ki petèt enkonfòtab, men ke moun yo kapab wè moun ki nan ou a kòm moun. M ap tande w k ap pale avèk anpil emosyon de fanmi w, de sa ke yo reprezante pou ou. Pitit ou, oubyen pitit ou yo, nan yon peyi jiskaprezan, ajan imigrasyon ap fè dè operasyon, sa kapab rive ke ajan imigrasyon ap fè operasyon, yo arete pitit ou. Kijan ou menm ki Etazini k ap vann plezi, k ap vann kè kontan, ke ou di ke anpil fwa w tris,